Nèg yo arive di ke se ti fanm Obed la ki ap fè rale mennen vini. Paske nèg krache dife yo konn gen de gwo dosye y ap trete devan ti fanm Obed la. Lè nou wè m lè nou wè m di nou ke se konfime, se a lepòk, ay postè m te fè, potko gen avi de rechèch non. Lè m di nou se konfime se ti mennaj demwazèl la k asasinen n, kòm m an vakans kèlke pa m pa vini pou m di nou lajenès. Tout sa nou wè k rive ti dam nou kwaze sou pil fatra a, mwen di nou ke pral gen yon avi de rechèch ki pral sòti kont mennaj ti dam nan, paske se misye ki a lorijin de lanmò ti dam nan. Youn nan nèg yo, yo gentan asasinen yo, nèg Jenèf yo asasinen on patnè nwa ki te nan ki te nan vyole ti dam nan. Kesyon de kidnaping ou tande y ap pale a, se jis pou te met fanmi an cho, pa t gen nèg ki te bezwen lajan. Yo akize demwazèl la kòm kwa ke a ment repriz gen de reyinyon k fèt e l konn la a nèg li e nèg Belè yo konnen se manzè k ta antèn nèg Belè yo. Klè. Mwen k avè nou la. Ok men ti Obed ki pral nou pral wè ti Obed pral dcpj. Premyè entèwogasyon l lan. Si m gentan tounen Montréal, m ap di nou sa k gen nan premyè entèwogasyon an. Paske misye pral chanje ant premyè entèwogasyon l a dezyèm entèwogasyon l, se de pawòl diferan yo pral ye. Aswè la, may misye brenn li prepare pou premyè entèwogasyon an. Misye pral pran 2 semèn, on semèn anndan dcpj, Aprè sa misye pral kòmanse bay laverite. Sonje sa m di nou la medam mesye. Si nou vle tande m tande m. Si nou pa vle al fè pawòl lòt vagabon k ap blablabla. Rantre misye anndan dcpj la, misye pral bay pawòl Jenèf. Aprè yon semèn ou 2 semèn, sèl sa m ka garanti nou, pral gen chèf ki rele chèf ki pral kesyone misye. Nou tande sa m di nou? Sèl sa m ka garanti nou, pral gen chèf ki rele chèf ki pral. Medam, mesye. E gon dènye mò ki fèt nan baz Babekyou. Yo di ke pa gen 2 moun ki te la lè dosye sa tap pale, li rele Evelyne Sincère. Pèsòn kap vin di nou lòt koze. E le fè ke alye sa arive pèdi lavi l, yo di ke pa gen 2 grenn ni 3 grenn moun ki fè ke alye sa pèdi lavi li rele ti jèn kap fè filo a. Hein? Se menm chèf du G9, hein, li fòse misye rele demwazèl la pou antre nan baz avèk may anplis. Manzè antre vin wè mennaj li. Li di bon rive Babekyou, Morvan John kòlè men. Kap pale avèw ti Babekyou. Ou konprann? Hein? Misye fòse ti jèn nan, e pa volonte ti jèn sa pou l te fè demwazèl la antre nan entèwogasyon sa. Vin entèwoje demwazèl la, deplase vin entèwoje. E menm Babekyou sa w te gen chans wè yèswa a, se misye ki fè yon entèwogasyon miskle avèk Evelyne Sincère. Pèsòn k ap vin pale anpil, k ap vin ba w lòt pawòl. Morvan John Colin m pale avè w. E w pral, e semèn ki gen pou vin la, pral tande koze. Mwen k di w sa. Sonje Morvan John Colem te toujou di w, gon seri de mò ki pral gen la, ou pral met 2 men nan tèt. De mò ki gen pou vini nan mwa k ap vini yo la. Evelyne Sincère te ko mouri? Mèt Dorval te ko mouri lè m t ap di sa? M di w gon seri de kadav ou pral konte la, kadav sa yo pral brase la repiblik e kadav pral antre kadav. M te di w jiska 7 fevriye. Rete la toujou. Ou pral wè mò pral kontwole nan la. Ou konprann? Depi nou wè nèg anba live mwen, nou pa bezwen joure yo. M konn kiyès yo ye deja. Ou konprann? M konn kiyès yo ye deja. A vle di, m pran plezi m pou m gade yo tou. Evelyne Sincère, yo, nèg G9 yo e alye te kwè dur kòm fè, hein, se ke se manzè ki ap pote enfòmasyon sòti nan baz a nèg Belè a. Men kote lanmò manzè rive. Q an pèsòn, aprè entèwogasyon, mande pase a lak. Barbecue pa tire manzè ak men pa l. Se sòlda, se nèg yo ki fè tifi a pase mizè, yo asasinen l, dekonpoze l, e l pèdi lavi l. Bal! Konprann yo pa ba l bal. Yo asasinen manzè, fè l pèdi lavi l. Moun ki di w vyole a, moun ki di w vyole fè bagay la, di moun nan e yon lòt pawòl l ap pale. Moun ki di w ke yo fè bagay a tifi a, di moun nan lòt pawòl l ap pale, li pa konn sa l ap di a. Ou konprann? Moun k ap di ke, oh wi, 2, 3, 4, 5 nèg fè bagay ak tifi a, di yo poko konn sa y ap pale a. Madmwazèl la sibi pi move sware nan vi l, ti demwazèl la. E madmwazèl la al jete non zo reken. E y al jete l nan baz k ap fè rezistans G9. Sou pretèks ke demwazèl la se nèg k ap fè rezistans a baz G9 yo. E le pire, demwazèl la mouri, Barbecue rete kouri moute sou telefòn li. Konprann? De kouri moute sou telefòn li pou l fè, pou l ap bay tout moun ki touye demwazèl la. Men, se menm Barbecue. Li vini, l ap fè sa yo rele nan lapolis. C'est un gars à disparaître, hein. Konprann? Se pa yon nèg kòmsi ki dwe egziste nan sans ke sinon la repiblik ap fini. Ou wè se yon nèg m konn pale, hein. Men m di misye sipoze disparèt oubyen l nan prizon. Sa pa gen manti ladan. Toutotan ke misye la, p ap ka gen la repiblik. Paske le gars, il est dangereux, hein. Paske misye se yon blofè, se yon nèg ki bay anpil manti, paske l fè jido vèbal. Se yon nèg ki bay anpil manti, epi l fò nan fè divèsyon, misye fò nan sa k rele jido vèbal la, se yon bagay yo montre w akademi. Kote ke yon nèg ka foure yon zam nan, non, se yon kou ki rele ka, kòman kou sa rele ankò? Kapwa, kòm sa, kapwa. Jido vèbal la anndan, nan teknik polisyè. Se kòmsi bandi a rale zam sou ou, w ap tranble, ou fè pòz ou panike, ou gen tout pwoblèm, ou santi w fèb, epi bap bap, ou dezame l. Se kòmsi ou tèlman ba l pawòl, ou di l zye l blan, zye l blan, l gon bèl ti sousi, monchè tèl bagay, ou met ajenou devan pye l, epi ou dezame l, ou pran zam ni, epi ou asasinen l, oubyen ou bon sou li. Sa rele jido vèbal. Ebyen, Babekyou youn nan la repiblik ki pi fò nan jido vèbal, li rele Babekyou. E tout estrikti gang sa a nou ye la, ou wè yo tèt poze y ap viv la, se Babekyou ki antrene tout e k ba yo entelijensya.